Bagay ke nou ka aprann. By the way, nou pa oblije vin aprann nan men Jeff, nou pa oblije vin aprann nan men Roby. I don't care, just do that. Pou ou menm, pou tèt ou, pou fanmi ou, pou fiti ou, ok? M ka menm di w, ou ka ale sou Google, ou ka ale sou YouTube, ou ka ale sou Udemy, ou ka ale nenpòt kote. I don't care, guys. M vle ke nou just pwoteje tèt nou. Nou ka pran yon kou sou Facebook piblisite. Nenpòt kote ke nou ye nan mond lan, nou ka fè piblisite pou ti biznis yo pou ede yo jwenn kliyan. Nou ka pran yon kou sou email marketing, kote ke nou kapab just chita nou kreye yon email marketing plan pou yon ti biznis oubyen pou yon influencer, whatever. Nou ka pran yon kou sou social media marketing, ok, kote ke w ap poste pou moun sou paj yo. Ou ka pran yon kou sou copywriting, kijan pou ekri bèl sales letter pou biznis oubyen pou yon moun ki gen yon personal brand. Nou ka pran yon kou sou editing video. Dayè nan FSS Media la nou tèlman ap chache jèn, anpil fwa nou pa ka menm jwenn jèn menm pou ka edit video pou nou. Nou ka pran yon kou sou l'art de vendre, sa vle di ou vin yon pwofesyonèl vandè, kijan pou vann. Sa vle di ke ou gen dwa vin travay pou Jeff la, tankou nou gen yon pakèt anplwaye jodi an la ki Sendomeng k ap fè ant 1000 a 2000 dola pa semèn. Kote ke jèn sa yo gen 3 zan ansanm avè nou, kote ke se yo menm ki pale avèk kliyan Yes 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 Family yo. So lè ke yon moun ba yo enfòmasyon nou, se yon lead, jèn sa yo, mwen avèk Roby antrene yo, yo vann pwogram ke nou genyen nan Yes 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 Family yo. So ou ka vin tounen yon pwofesyonèl vandè. Gen anpil kou sou YouTube, gen anpil kou, guys, ki moutre moun kijan pou yo vini yon pwofesyonèl vandè. Jan de metye sa yo, yo pa limite w a ki kote ke ou ye, a ki lokasyon. Sa vle di ke ou menm si w ta Etazini, ou ka still fè l anndan lakay ou. Si w ta al Ayiti, ou ka fè l pandan w Ayiti, as long as ke w gen aksè a lentènèt epi ou gen aksè avèk yon òdinatè. Ou kapab fè l menm si w Sendomeng, ou kapab fè l menm si w Chili, ou kapab fè l nenpòt, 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 nenpòt peyi nan mond la. So, lè ke nou fin kreye premye bagay yo, guys, lòt bagay ke n ap bezwen aprann, n ap bezwen konn kijan pou n fè yon biznis sou entènèt lan. Si w konn kijan pou fè e-commerce menm, ou kapab vann pwodui si w pa vle pale nan pale avèk moun, ou konn kijan pou kreye yon website, ou konn kijan pou chache bon pwodui ou mete sou li, ou konn kijan pou fè piblisite sou Facebook, ou vle ret lakay ou fè kòb. Menm jan ke nou gen yon etidyan nou ki Sendomeng la jodi an, ki mwa pase fini a 14 000 dola ansanm avèk store lan, ou kapab fè menm bagay lan tou. So game plan nan, it's not about mwen menm oubyen Roby, se lè w fin fè sa, aprann yon bagay ki pa limite w avèk kote ke w ye an, ki pa limite w avèk lokasyon.